au-dessus de tout soupçon. Sètadi kounye a, si komisyon an jwenn ke tout sa yo di an se vre, enben, y ap pran yon desizyon, CPT ap reyini an konsèy ekstraòdinè, jan yo rele l lan, epi l ap pran yon desizyon kont moun sa yo. Efektivman, aprè ke yo fin twouve, aprè konklizyon rapò yo. Men si poko gen anyen, CPT pa ka deside. Men malerezman, je suis désolé de vous le dire, moun fache, moun pa fache, e entènot ki pral pale, mwen, je maintiens toujours ma position, je suis un avocat, m pa rete afekte a pèsonn, e aprè granmèt la bien sûr, je suis libre dans mes pensées, ma parole est libre, Te di m pa depann de pozisyon x, y, z, je fais un travail technique, dayè lè m ap fè dwa m fè dwa, m pa janm nan voye moute nan kesyon dwa, te di pozisyon m klè, sur le plan juridique, pour le moment, ces conseillers ne peuvent être attaqués. M t ap di kesyon ULCC an. Dosye ULCC an. L'ULCC a anticipé. E m t ap di je mets mon cabinet, pardon, disponible. Je mets mes avocats, mes 10 avocats disponibles pour fournir de bons conseils aux responsables de l'ULCC. Poukisa? Paske koute, yon nèg ki direktè yon bwat konsa, k ap fè yon travay ekstraòdinè ke m felisite, men il est des gaffes qui sont inadmissibles. Vous êtes le directeur général. Vous avez un ministre de tutelle. Maintenant, lè, sur de simples allégations, ou gentan fè sa yo rele yon otosezin, oubyen ou gentan sezi de dosye an, epi ou gentan envite le concerné pandan ou mete l sur les réseaux, ah mon cher, sa fèt, mwen, pou mwen sa gon pòte politik ladan l. Ki objektif sa w fè an? Maintenant, pourquoi prendre une correspondance et la publier sur les réseaux? Lò ke w konnen ke sa konsène les 3 conseillers présidentiels. Kot sa k rele garanti jidisyè la? Kot sa k rele présomption d'innocence la? Pourquoi est-ce que les rapports de l'ULCC sont publics, sont publiés sur les réseaux? Alò, m pa di piblik non, sont publiés sur les réseaux. Maintenant, qu'en est-il de la présomption d'innocence? Maintenant, e si nan ankèt ke w ap mennen an, se sûr ke gen de moun ki fè de ka de kòripsyon, maintenant, e moun ki pa ta enplike nan bagay la ke w gentan tèni imaj yo? Sa di tout, paske mwen, m se yon defansè dwa moun, m ap asire m ke nou jwenn, m ap batay pou yon sosyete où la promotion et la préservation des droits de l'homme se pwen kle m nan tout batay mwen. Se di la, mwen m estime ke le DG de l'ULCC devrait rencontrer son ministre de tutelle e minis de tutelle lan, minis finans lan, te sipoze rankontre premye minis lan pou yo chita ansanm, pou yo trete pwoblèm sa yo pou yo nivo. Men, sur de simples allégations infondées, injustifiées, ou gentan fè yon lèt pou lage l sou rezo, ah franchman, mwen menm kòm avoka m ap di le DG a erré, le DG a été mal conseillé, e se nan sans sa mwen m panse ke fòk dosye sa, fòk CPT a trete l au plus haut niveau, men pou gon egzanp ki bay, pou gon siyal ki lanse pou popilasyon ka wè ke efektivman nouvèl batay kont kòripsyon sa li efektif. Trè byen, e jis avan nou fini mèt lan, e ou menm.